Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Telsen Corvilde, grafis pwofesyonèl, web developer, e community manager et tant d'autres chapeaux. E jodi a mwen ansanm avèk nou nan kad fòmasyon ki òganize pa Educ Haiti antanke entèvenan. E bon, nou deja konnen fòmasyon li baze sou Adobe Photoshop. E mwen menm m ap gen pou mwen ansanm avèk nou pati ki gen pou wè avèk konsepsyon afich, konsepsyon e kat de vizit, e nou kapab wè ansanm tou kijan nou kapab kreye e yon logo de tip tipografi, tipografik. E m panse ke e se ap yon, n ap pase de yon bèl moman ansanm. E san n pa rete twòp, n ap antre nan viv fòmasyon an ki se montre nou, ki se, m konnen nou tout nou deja gen lojisyèl la sou laptop nou, nou lanse lojisyèl la. E pou m pa vini eksplike oubyen fè demonstrasyon ansanm avèk nou, n ap lanse yon espas de travay. Premye travay mwen pral fè ansanm avèk nou an, mwen pral eseye reyalize yon flyer e de tip medikal yo pou yon klinik ansanm avèk nou. E mwen panse si n ap gade afich sa ki se Med Clinic Center, e li pwopoze de sèvis ke se swa an chiriji, swen e dantè e pedyatri. E ebyen ansanm avèk nou, nou pral eseye reyalize ti afich sa de A a Z pou nou wè e kijan nou kapab reyalize afich sa. E pou sa, m ap moute sou Adobe Photoshop, mwen lanse Adobe Photoshop, epi mwen vini nan nouvo pou m kapab lanse travay mwen an. Mwen vini nan enpresyon, mwen deside travay nan yon fòma de 8.5 pa 11 pous. Ok, mwen fè kreye. Bon, nou kapab tou mete tit lan, nou kapab mete non yon tit nou di Med Clinic. Ok, Med Clinic, atann mwen, Med Clinic. Ok, Med Clinic, 8.5 11, nou kite l. Ok, pou sa ki gen pou wè avèk rezolisyon, mwen kite rezolisyon avèk 300 paske, nou te ka mete l a 72, e si se yon travay nou t ap just fè pou nou fè, pou nou mete poste swa sou Facebook, swa sou Instagram. Men si se yon travay nou pral enprime, nou kite rezolisyon a 300 pou lè enpresyon an soti, pou l kapab soti trè nice. Epi nou fè kreye. Ok, dè ke nou fin fè kreye, bon, n ap wè, nou wè, Photoshop mwen an, li aranje yon fason. Pa enkyete nou, ban m retounen a zewo nan sa ki gen pou wè avèk aranjman. Mwen vini nan fenèt, mwen fè espas de travay, mwen fè réinitialiser les indispensables. Ok, mwen mete espas de travay mwen an a zewo. De baz, lè w fenk rive sou Photoshop, se konsa li aranje. Ebyen, ansanm avè m, n ap wè kòman nou kapab aranje Photoshop. Oswa m ap aranje Photoshop mwen an ansanm avèk nou pou nou wè kijan mwen menm mwen mete l. Se konsa mwen pi alèz. Nou menm tou nou kapab ranje Photoshop nou, espas de travay nou, jan ke nou santi n ap pi alèz. Bon, ok, n ap wè ansanm avè m. Mwen drage sa, mwen mete l de kote. Mwen drage sa, mwen mete l de kote. Bon, mwen klike sou ti kwa sa pou m voye yo ale. E se pa ke mwen pa bezwen, se pa ke mwen p ap travay ansanm avèk yo, men mwen gen lòt fason mwen kapab itilize yo pou m travay ansanm avèk. Mwen vini nan fenèt pou m ka ajoute e kèlke lòt bagay m ap bezwen. Tankou navigasyon, m ap bezwen navigasyon. Tankou pwopriyete, m ap bezwen pwopriyete. Tankou karaktè, m ap bezwen karaktè. Mwen vrèman bezwen sa yo. Ebyen, se yo m pral ajoute lòt bò a la. Nan karaktè la la, mwen vini, mwen pran karaktè, mwen drage l, mwen depoze l la. Ok. Tankou degrade, mwen pa bezwen degrade. Ok, nou pa bezwen degrade a. Se pa ke mwen p ap itilize l non, men mwen pa bezwen li parèt nan ba doti m yo ki anlè la. Answit, bon, fòmasyon, mwen pa bezwen fòmasyon. Mwen pa bezwen fòmasyon. E kalk, mwen mete kalk la la. E kouch, trase. E bon, sa yo mwen voye yo ale. Se pa ke mwen p ap itilize yo, jan ke m di nou sa deja. Se ke mwen gen lòt fason ke mwen pral itilize yo. N ap swiv ansanm avèk mwen. Se konsa, nou ka parametre Photoshop nou jan nou vle, de fason pou nou ka mete nou alèz ansanm avèk nou. Premye bagay, depi w wè w alèz ansanm avèk lojisyèl la, ou konprann kijan lojisyèl la fonksyone, m ba w garanti w ap fini pa metrize lojisyèl la. E se youn nan bagay ki te ban mwen, lè m t ap debite sou Photoshop, mwen kapab di, e kòmsi mete m an amoni avèk lojisyèl la, se li ki te ban m plis difikilte. Mwen vini nan karaktè, mwen mete karaktè la, pwopriyete. Ok, gen yon bagay mwen poko pran ki se navigasyon. M ap pran navigasyon an la pou mwen mete l lòt bò a tou. Ok, mwen pa bezwen histogram, mwen pran navigasyon. Kounye a, ok, mwen mete 4 eleman sa yo lòt bò a la. Pou kounye a, n ap travay a 4 eleman sa yo. Ok. Si n ap gade la, n ap wè la mwen gen yon outil règ. Si w pa genyen l, w ap fè kontwòl R. Mwen menm, mwen te genyen l, lè m fè kontwòl R, li disparèt. Pou m kapab fè l reparèt, mwen fè kontwòl R, li parèt. Kounye a la, mwen pral kòmanse pa kreye yon font. Pou sa, mwen vini nan ti eleman sa la. Eskize mwa, mwen fè la, mwen fè klik dwa. Mwen vini nan degrade. Mwen te kapab fè yon font an koulè ini, yon background an koulè ini, mwen kapab fè l an degrade. Mwen chwazi pran degrade. Ok, nou pral wè, mwen klike sou li la, mwen pral aranje degrade m nan. Ok. E bon, nou gon koulè vè, se vre m ap travay yon koulè vè, mwen deside fè l konsa, yon ti degrade trè senp konsa. Sa yon ti degrade k ale sou blan. Ok. Ok, mwen panse mwen twouve li trè nice. Mwen twouve li trè nice la. Ok. Ok. Mwen fè ok, mwen eseye avanse sa la. Sou pou l kapab vini, ok, mwen fè ok. Kounye a la, mwen deside trase. Mwen fè, kòm mwen te montre nou kijan pou nou kapab vin avèk yon ti règ la. N ap trase, n ap trase. Ok, atan, mwen fè, oh, mwen te bliye fè ok, mwen fè ok. Answit, nou wè mwen gen yon ti règ la, la m ap vin avè l la. Mwen bezwen mete l o milye. Lè n ap avanse konsa, lè nou rive nan milye, n ap santi ke nou antre nan yon twou. Wè, baw, mwen santi mwen nan twou a la, mwen o milye. Kounye a la, pou mwen kapab trase maj afich mwen an, mwen kapab vini nan afichaj, mwen pran nouvèl dispozisyon, nou pran nouvèl dispozisyon de repè. E pou nou kapab aranje pa nou an, lè nou rive la, n ap mete 30, nou mete 30, nou mete 30, 30 la, epi l ap vin parèt menm jan ansanm avèk pa m nan, eseye parametre l menm jan nou wè m parametre l la la. Mwen fè ok. Kounye a la, mwen kapab chwazi santre l la tou, ok. Mwen santi m nan milye, se ke mwen bon la. Kounye a la, nou wè, men se afich sa mwen te di m ap fè ansanm avèk nou. Mwen pral eseye pa fè fòm sa. Pou mwen fè fòm sa, se trè senp. Mwen vini nan ba douti an, nan ansanm douti mwen yo, mwen pran outi rektang lan la. Mwen trase, mwen trase la, trè, trè, trè byen. Ok, mwen kite l koulè nwa la, epi mwen fè, koulè la, mwen klike sou li, mwen klike sou rektang lan, mwen fè kontwòl T. Epi mwen vini nan ti bag sa ki anlè a la, mwen klike sou li pou m kapab fè l. Epi n ap gade la, mwen detire l. Nou wè? Nou wè? Mwen detire l. E mwen fè T. Epi la mwen avanse avè l, mwen avanse avè l. Bon, mwen twouve ke mwen ale, mwen twòp, mwen ba li twòp. Bon, se pa grav. Mwen se jis ke mwen vle nou wè ide a. Ide a se li ke mwen vle nou kenbe. Se pa sa ke mwen ap fè a pou nou kenbe. Se ide a ke nou menm pou nou kenbe. Kounye a la, si n ap swiv ansanm avè, bon, mwen wè ke li pa fin twò ok, men sa mwen vle, jan ke mwen di sa deja, se ide a, bon, m refè l, mwen pa fin twò renmen, mwen fè kontwòl T, ok, nou klike sou ti bag la la, epi nou avanse, nou avanse, epi nou fè enter. Ok, sa mwen vle nou kenbe se ide ki devlope nan afich la. Kounye a la, n ap wè lòt bò a la, mwen ba li koulè blan, e pou mwen ba li koulè blan, mwen klike la. Nou wè la kote li ye la, mwen fè doub klik. Ok. Baw, epi mwen chwazi ba li koulè blan. Kounye a mwen pral pran yon imaj pou mwen kapab mete, jan ke nou te wè imaj la, yon imaj doktè. Mwen kapab fè doktò, doktò, oswa doktè, epi mwen vini nan imaj. Ok, imaj, mwen gentan gen yon ansanm imaj de doktè la, ok. Si n ap ansanm avè m, bon, m ap vini la, m ap vini nan outi, m ap pran grand imaj pou m kapab jwenn imaj ki gen bèl kalite, mwen pran grand imaj. Ok, n ap desann ansanm avèk mwen la. E n ap desann ansanm avèk mwen, mwen poko jwenn imaj, mwen poko jwenn yon imaj ke m santi ki nan gou m. Bon, lesansyèl mwen pa vle ke videyo a, mwen pa vle videyo a dire twòp tou, se ke lesansyèl se moutre nou kijan pou nou kapab fè bagay yo. Ok, ok, mwen poko jwenn yon imaj ki ase kare nan sans afich la. Se talè m, ok, bon, talè a mwen t ap, ok, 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 imaj sa la talè a mwen t ap chèche, mwen fè sou li nou wè doktè, mwen fè klik, klik dwa epi mwen fè kopi imaj, epi mwen vin avè sou Adobe Photoshop, mwen fè kontwòl V, ok, nou wè la mwen fè kontwòl T pou m seleksyone l, epi mwen fè Shift, epi klik goch, epi mwen drage l pou l kapab kenbe menm pwopòsyon ni an wotè ni an lajè. Epi lè m fini, mwen lage l, epi mwen fè Enter. Epi la mwen vini la. Kounye a sa m ap fè, mwen kapab chanje non an, mete foto, mwen make Doktè IMG. Mwen kapab, tankou la, pou la, pou la konsa, mwen kapab di, m fè sa la, epi m seleksyone, m fè kontwòl G, m gwoupe yo, m fè kontwòl G pou m kapab gwoupe, oh, li p ap seleksyone. Ok, ban m di ke mwen fè kontwòl G, epi mwen di sa, m rele l BG, BG, ki vle di background. E m fè enter, mwen kapab chanje koulè la, mwen mete l an wouj. Ok, mwen di sa se background mwen ki ladan. Answit, mwen di sa se imaj la, ok. Kounye a sa m fè, mwen klike sou imaj la, mwen fè klik dwa, e mwen fè créer un masque de d'écrêtage. Nou wè mwen kreye mask mwen la. Epi mwen fè kontwòl T, mwen fè kontwòl T, Mwen avanse mwen la. Ok. Men si n ap gade la, n ap wè imaj mwen an, jan li koupe a la, mwen pa fin twò renmen. M ap retounen sou li talè. Men pou kounye a la, sa ki enterese m, se ti logo nou te wè la a. Nou pral eseye gade kòman nou kapab mete ti logo an byen rapid. Nou pral eseye gade kòman nou kapab mete ti logo an nou te wè la a byen rapid. Ok. N ap wè kòman nou kapab mete ti logo an. Avan sa, m ap fè yon ti ouvri sa, nou fè Ctrl T, Shift pou l kapab kenbe menm pwopòsyon. Ok, pou ti logo a la, sa n ap fè, nou prale sou Google, n ap tape, nou mwen wè m te tape famasi la, byen rapid, mwen pran ti imaj sa, mwen pran ti imaj sa, mwen klike sou li, e mwen fè kontwòl, mwen fè kopi, atan, atan, atan famasi, mwen fè kopi, imaj, e mwen vin avè l sou Photoshop la, la byen rapid, epi m fè sapat. E mwen fè Ctrl T pou l kapab kenbe menm pwopòsyon, m agrandi l pou m kapab wè. Mwen deside koupe ti arebò blan sa yo ki ladann nan, mwen pran outi rectangle de sélection an, m ap koupe l avè l byen rapid. M chwazi koupe l avè l, ok. M chwazi koupe l avè l. Ok. M chwazi koupe l avè l. M pa pran twò pran san m pou m koupe bagay yo, men m just moutre nou. M pa twò pran san m pou mwen koupe yo. Ok. Mwen koupe yo la byen rapid. Si m vle ke mwen vle font mwen an ki t anba a la, mwen vle ba li degrade a atire sou koulè vè ki nan anba a la, la mwen ka fè sa. Ok, epi mwen seleksyone l pou l kapab ale sou koulè sa. E mwen kapab aranje koulè ki anba a, mwen di ke m ap ba l yon ti koulè ki yon ti jan pi ba, ki pi pal toujou. Mwen kapab fè sa. Mwen eseye travay li nan sans ke mwen menm, nan sans ke mwen santi ke l ap nan gou m. Ok, nou mete li la. Answit, mwen fè ok, mwen fè ok, mwen fè ok, mwen fè ok. Ok, eskize, entènèt mwen te tonbe, m ap konekte entènèt mwen. Ok. Answit la, mwen fè Ctrl T, mwen drage sa la, byen rapid. Epi, mwen la la. Epi la, n ap chonje sa, li te nan yon fon, li te nan yon fon blan, nan yon sèk. Mwen vini la nan outi yo la, mwen pran outi elips sa la, byen rapid, epi mwen fè sa. Mwen trase yon sèk. Li de koulè nwa, mwen klike sou li, mwen fè Ctrl T, mwen agrandi li. Epi, mwen vin avè li la. Li pèdi, li pa menm lajè an pwopòsyon, paske mwen te bliye fè Ctrl Shift, Ctrl T, mwen fè Shift epi klik goch, epi mwen agrandi l. Nou wè l kenbe 547 pa 547, se sa m bezwen, epi m fè lage l, epi m fè Enter. E mwen vin avè l la, li pase sou li, m ap fè l pase anba, mwen fè l pase anba l. Epi answit, m ap chanje l koulè, m ap mete l li koulè blan, koulè blan. Ok, trè byen. M ap fè l vin pi piti toujou. N ap fè l vin, èske, n ap fè l vin pi piti toujou, epi nou la, ok. La se n ap byen pase la. Sa, si n ap fè yon ti agrandi l, nou ka fè yon ti agrandi l tou pou nou mete l. Ok. Epi, nou aranje l la. Ok, sa a la, mwen ant kalk sa ki se ti imaj sa, nou kapab pran logo Pharma, nou make logo Fa, e Fa, nou make logo Pharma, nou fè Enter, n ap gwoupe l ansanm a sèk la, la nou fè kontwòl, nou fè Shift premye a, epi nou fè la, nou fè kontwòl G sou yo, nou gwoupe yo ansanm. Nou kapab klike sou sa, nou make logo. Nou di sa se logo a ki anndan l la. Nou kapab chanje koulè lan tou, nou chanje koulè la, n ap di n ap ba l, n ap bay koulè, n ap ba l yon koulè oranj. Nou bay ti jan yon koulè oranj. Ok. Ok. N ap avanse la, e jan ke nou te wè te gon ti tèks, te gon ti tèks la. Bon, m avanse, m monte sa pi wo. Ok. Nou wè te gen yon ti tèks, n ap fè yon ti agrandi sa la pou pa gen twòp imaj pa rapò a li menm avèk sèk la. Ok. Ok, nou te gen yon ti tèks la ki se Med Clinic. Ok, nou pran, nou vini nan outi tèks, nou pran sa la, nou make Med. Ok, n ap make Med Clinic. Ok, Med Clinic. Ok, Med Clinic. Nou wè ke nou gen twòp espas antre yo. N ap vin nan karaktè. Se poutèt sa mwen te vin nan karaktè la. Nou wè la mwen te gen yon distans antre lèt yo ki 250. M ap mete la 0, 0. Baw. Ok, mwen mete la 0. Ok, m ap fè tèks la pi piti, li a 35. Nou wè la, si m fè, mwen klike, mwen fè klik goch, epi mwen fè de la dwat vè la goch, mwen desann li. Ou wè, si m fè de la goch vè la dwat, mwen moute l. Èske nou wè? Osinon tou, mwen ka dwa just vini la, mwen antre kantite m vle antre a. Tankou la li te 41, mwen gen dwa mete l 23, baw. Ok, nou kapab fè l, swa nou rantre yo dirèkteman, swa nou fè jan m te di nou an, de la dwat, de la goch, e pou nou diminye l de la goch vè la dwat pou nou ogmante l. Ok, kounye a la li te an gra, mwen retire l. Answit, nou wè premye pati a li tout an bold, m ap mete mid la, m ap mete mid la an regular, regular, pardon, excusez moi. Ok, mwen retire l, epi mwen mete l an regular, pou l kapab parèt pi fen ke lòt la. Ok, li la. Answit sa la, m ap vini la, mwen fè kontwòl J, mwen fè kontwòl J pou m kapab duplike l, epi mwen vini mwen mete mwen fè center. Ok. M ap mete tout an bold. Nou wè bold. Ok, nou wè la m mete l an bold, mwen vini la. Med Clinic Center. Ok. Nou wè la n ap avanse, n ap avanse, mwen kòmanse e apresye jan travay la ap dewoule a la. Ok, la ankò m ap fè yon ti manyen sa la. E tou piti, tou piti, m ka fè deside fè yon ti manyen sa. Ok, m deside fè yon ti manyen sa, sa se mwen menm. Sa se mwen menm k ap fè ti bagay. M ap eseye, nou wè la ti bag la la. N ap manyen l, n ap manyen l tou piti. Ok. Ok, sa se nou menm k ap fè travay pa nou. Ok, nou ka eseye avanse sa la pou l pa twò, twò, twò alonbo. Ok. Ok, answit, kisa nou te genyen? Nou te genyen sèvis, epi nou te genyen sa yo la, ti sèk sa yo, n ap eseye aranje yo. Ok, n ap eseye aranje yo, nou vini la ankò, nou pran outi elips la la. Ok, nou aranje nou. N ap mete sa, li te lajè a te 200, n ap mete l 300. 300, pa 300, epi nou fè ok. Nou fè ok, epi sa li antre nan logo, n ap anlve sa yo. Li antre nan logo, li antre nan anndan e folder logo, n ap mete l deyò. Nou drage l, nou mete l deyò byen rapid. Ok, nou met premye sa la, nou fè kontwòl T, nou agrandi l. Ok, byen rapid. Nou mete premye sa la. M santi ke li pa nan menm pwopòsyon. Ok, kontwòl T. Wè, 462 pa 462. Ok, nou kite l nan pwopòsyon sa. Mwen fè yo twò piti paske mwen pa teni kont ke sa yo menm tou yo nan afich la. Ok. Epi, o final, nou fè sa. Ok, nou gen premye sèvis nou an ki se chiriji. Nou monte sa yo, nou monte sa yo toujou. Monte rektang lan toujou. Nou fè menm, nou pran menm tèks sa, m duplike l. Epi la, mwen vini la, mwen mete premye tèks nou ki se chiriji. Chiriji. Atan. J, nou mete l la. Ok, nou vini la. Nou mete l an bold. Bold. Ok, nou fè yon ti redwi. Ok. N ap vini nan outil, n ap pran rektang. Ok, n ap pran ti rektang lan la, epi nou fè sa. Ok. Ok, n ap vini nan navigasyon pou nou zoome l pou nou kapab wè sa n ap fè a. Nou vini nan navigasyon pou nou zoome l pou nou ka wè sa n ap fè a. Ok. Kounye a la mwen fè sa la. Mwen fè kontwòl T. 90 degre mwen plat. E mwen fè sa. Mwen mete ke li met choke li nan mitan avèk chiriji a, epi mwen fè kontwòl T, epi pou mwen kapab avanse. Ok, mwen avanse la. De menm pou sa tou. Vini pou swen dantè, fè kontwòl J. Fè swen. Swen dantè. Ok, nou gen swen dantè, n ap pran swen dantè. Ok, byen rapid, n ap pran sa tou. Biw. Ok, n ap pwolonje avèk sa. Ok, apre swen dantè, kisa nou gen ankò? Nou gen pedyatri. N ap avanse, n ap avanse, se ke se avèk pasyans ke n ap fè tout sa n ap fè yo. Pedyatri. Nou gen pedyatri. Pedyatri. Ok, pedyatri. Ok. Nou gen pedyatri. Nou gen pedyatri. Epi nou pran sa la, nou fè kontwòl J. Ke li nan kè l. Ok, n ap avanse la. Epi nou pran sa la, nou fè kontwòl T. Pou nou avanse. N ap gade ansanm avèk mwen la. An gwo. E nou sou Adobe Photoshop la, nou fin antre tout sèvis ki genyen nan klinik lan. Nou gen sèvis chiriji, nou gen sèvis swen dantè. E answit, nou gen sèvis swen dantè. E ki sèvis nou gen ankò? Nou gen pedyatri. Atan, nou gen pedyatri. Bref. Nou mete sa twò wo. Nou mete sa twò wo. Dikou, m ap fè yon ti desann li. M ap fè yon ti desann li. Epi answit, m ap mete sa, m ap fè sa desann tou. M ap mete sa, m ap fè sa desann pi ba tou. N ap alonje sa a tou, mete l lòt bò a. Fè l vin jwenn li tou. N ap alonje l. N ap alonje li byen rapid. Ok, se sa, se sa. Se ke nou fin mete, si n ap gade ansanm avè m, nou fin mete fòm yo, kounye a nou pral bezwen mete imaj ladan yo. E pou sa, se trè senp, nou prale sou Google. E n ap vini la, tankou pa egzanp, n ap tape chiriji, chiriji, li tou moute la, mwen tape l, mwen vini nan imaj. Ok, mwen pa pral pran tan pou m chèche yon imaj, pil imaj, m ap just pran yon imaj konsa, konsa. Ok, mwen pran imaj sa. Ok, mwen pran imaj sa. Nou menm lè n ap fè l, n ap pran le tan, n ap pran le swen pou nou chèche imaj. Ok, mwen pran sa la, epi mwen fin pran imaj sa, mwen fè kopi imaj. Answit, mwen vini sou Adobe Photoshop la la. Mwen vini, mwen klike sou elips sa la, mwen fè Ctrl V. Lè m fin fè Ctrl V, sa mwen fè, mwen fè klik dwa epi mwen fè créer un masque de décretage e mwen fè Ctrl V. Mwen fè Ctrl V, mwen agrandi l pou l kapab parèt la. Answit, nan menm sèk sa la, m ap eseye, mwen pral ba l yon bòdi, mwen vini la, mwen ba l yon kontou, epi mwen klike sou FX la, epi mwen pran kontou, nou wè la, mwen ba l yon kontou ki a 2, epi mwen ba l yon kontou ki a 18, swa ann mete l a 15 piksèl. Nou bay yon kontou ki egal a 15 piksèl. Answit, mwen fè OK. Answit, pou swen dantè la, mwen prale sou Google ankò. Nou prale sou Google, n ap make swen, n ap make swen, swen dantè. Dantè. Ok, la nou vini nan imaj. Nou vini nan imaj. N ap pran yon imaj, nou pa bon, nou pa mal rete sou ki imaj n ap pran. Nou pran imaj sa. Epi nou fè klik dwa, nou pran kopi imaj. Epi nou vini sou Adobe Photoshop lan la, nou klike sou li, epi nou fè Ctrl V. Ok. Fè Ctrl T. Nou fè yon ti agrandi l. Nou fè yon ti agrandi l tou dousman. Epi nou fè klik dwa sou li. Nou fè créer un masque de décretage. Answit nou fè Ctrl T pou nou kapab fè l pran tout espas la. E m fè Ctrl T. Epi nou fè yon ti aranje imaj nou. Sa pral depann jan. Nou vini la ankò tou, n ap bay menm sèk sa yon ti bòdi. Nou fè FX la, epi nou fè kontou. Epi nou fè kite l a 15 tou. Answit, sa ankò nou prale n ap pran pedyat, nou prale nan pedyatri. E pedyatri nou konnen sa gen rapò avèk timoun. E pedyatri, pedyatri, e pedyatri nou pran, nou vini nan pedyatri, sa n ap pran, sa n ap pran, sa n ap pran nan pedyatri, e bebe pedyatri. Bon, nou pran yon imaj, nou pran yon imaj, nou pran yon imaj, se pa sa n ap ki enpòtan. Nou menm lè n ap fè travay nou, n a konsète pou nou chèche e imaj ki bay, ki bay. N a chèche pi bèl imaj, men pou mwen menm se ide m ap montre nou. E se ke nou pa pran le tan pou nou ta fè. Si m t ap pran tan pou nou fè travay sa yo, m kwè ke li t ap pran nou plis tan. Ok, nou fè Ctrl T epi nou eseye fè yon ti agrandi sa tou piti. Epi nou vin avè l la. Answit nou prale ba l yon bòdi, menm jan avèk tout lòt sèk yo. Nou fè FX, nou vini nan kontou. Bon, kòm nou te deja defini kontou a 1, 15, nou fè ok, nou vini la. Kounye a nou pral eseye mete sèvis nou genyen andedan klinik lan. Kounye a si nou vini la, bon, m pa konnen sa ki gen nan chiriji, si nou vini la mwen tape sèvis, sèvis vasculaire, nou ban nou, ok, la chiriji, ok, nou pran 3, nou pran 3, nou pran 3 epi nou fè kontwòl la, epi n ap pran, m kopye tèks sa la, epi m fè la, pap, nou vini la, ah, ok, ok. Ok, mwen vini la. Nou wè lè m pa t pran paragraf la, m tou aranje yo la, mwen vini yo tou aranje. Ok. Ok. M ap retire la, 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 kisa sa? La, la. Ok, nou vini, n avanse. N avanse sa yo la. Ta sanble ke nou te pran twòp, nou pran twòp espas, nou pran twòp espas la. Ok, nou ka eseye, nou ka eseye fè yon ti aranjman nan sa yo. Sa pral depann de nou menm. Si nou vle, sa nou menm nou pral, ki te pral detèmine sa n ap fè, èske se tèks yo, èske se tèks sa n ap vin fè, n ap fè vin pi piti. Ok, nou fè sa la. Nou fè sa la pou nou kapab fè yon ti avanse sa. Ok, bon, mwen, ok, mwen wè jan yo te a, yo te bon. Mwen pa pral ale nan aranje ankò. Ok, n ap just kite l. Epi n ap fè tèks yo pi piti. Ok, n ap fè tèks yo pi piti. Ok, nou fè tèks yo pi piti, nou fè yo pi piti. Ok, poko. Ok, n ap avanse la. N ap avanse la douseman. Ok, mwen mete l la. E, ki sa, mwen te ka, m chwazi ba l yon lòt polis ki ap fè l parèt. Ma, ki polis m ta sèvi la? M ap ba l yon ti, èske se Bebas? Si m ba l yon ti Bebas, èske li pa vrèman nice? N ap eseye mwen. Bebas la la, mwen retire l la. Li twò gwo. Ok, chirurgie vasculaire. Ok, mwen panse ke sa vrèman. Mete l a 20. Mete l a 20, nou fè ok. Answit, pou soins dentaires, mwen pa konnen kisa ki gen nan soins dentaires. Nou menm na chèche konnen sa ki gen nan soins dentaires. Nou menm pou nou mete sa ki gen nan soins dentaires. Answit, nou pral mete a lè ke sèvis la ouvri a la, nou gen heure d'ouverture, 8 è, 8 è, epi ki bò l ye, heure d'ouverture, e bagay. Pou sa, n ap vini pou n kapab fè ti fòm sa la. E nou gen dwa vini la byen rapid. Nou vini la byen rapid, epi nou fè sa la. Nou fè sa, nou fè sa la. Epi, byen rapid, nou fè tout, nou fè ti sa la byen rapid. Answit, byen rapid. Nou fè sa. Ok, nou wè, nou fè se de rektang nou fè. Epi nou ba li koulè sa la. Ok. Bagay yo pa gen maji ladan yo, bagay yo se trè senp yo ye, trè senp. Nou pa gen konplikasyon ladan yo. Pa gen konplikasyon. M panse ke sa se premye afich nou, se yon ti bagay trè senp, m kapab di se yon ti echofman nan sa ki gen pou nou wè, paske nou gen pou nou wè ansanm avèk teksti, e efè, e nou panse ke n ap wè sa yo. E bon, se yon afich, e mwen panse ke se yon ti antrènman sa ye. E nou gen pou nou fè yon pil bèl bagay e nan fòmasyon sa. Heure d'ouverture, pa konnen si ke nou plake l la, n ale nan karaktè pou nou kapab chanje koulè la. La, si nou vin nan karaktè, nou ba li koulè sa la, anlè a la. Ok, nou ba li koulè sa la. Epi answit, n ap vini la, nou menm, menm sa ankò. Ok, oswa nou gen dwa pran sa, ti rektang sa, nou diplike l, youn nan sa nou te sèvi anlè yo la, epi nou vin avè l la, nou plake l la, paske nou bezwen l, epi, ok, ok. Ok, pou sa ki gen pou wè avèk ikon tire vè, e ikon, ti ikon nou te wè anba a la, nou prale. Ok, m ap vin nan navigasyon, m vin nan navigasyon pou m kapab agrandi. Pou m kapab agrandi pou m wè sa m ap fè a nan kwen an la, paske l te parèt twò piti. E nou vini la. Ok. Kounye a pou sa ki gen pou wè avèk ikon, entènèt mwen te tonbe, m aktive entènèt mwen, m fè yo konekte. Answit, n ap vini la nan, m vin sou Google ankò. E m ap vini nan Flaticon. Flaticon, depi nou bezwen ikon, ale sou Flaticon. E n ap jwenn bèl ti ikon. Oh, ikon, ba, mwen tonbe. E nèt mwen retonbe ankò, bon. E m kwè ke mwen gen sou galeri, mwen vini, si m vini nan dokiman, m ale nan pou m fè a, e flyer, bagay, mwen vin nan ikon. Mwen kapab jwenn yon ti ikon bay è la, byen rapid, bon. Èske m pa, genlè m pa jwenn non. Bon, si m pran sa la, bon, li pa yon, li pa revèy, li parèt konsa, men li pa gen rapò avèk revèy. Li pa gen rapò avèk revèy. M te vle fè l ansanm avèk nou. Nèt mwen tonbe. Si m vin nan dokiman, m ap pran ti revèy la la. E mwen vin nan pou m fè fayèz. Mwen vin nan ikon, epi m ap pran sa la pou è la. Bon, se kalandriye sa ye, men m ta al pran yon ti revèy ansanm avèk nou. Nan next video a, n ap wè kòman n ap pran sa. Epi la, m pran sa la, m ap retire kote ki gen fon sa yo la. Byen rapid, nou wè, nou E sa ke l pa mache la, m ap fè klik dwa sou li, m ap pikselize, mwen pran pixeliser les calques, epi nou wè la, boom, li mache. Epi sa mwen fè, mwen fè la, mwen vini, mwen fè klik kontwòl T. Bon, m ap fè yon ti redwi, sa ke m di navigasyon vrèman enpòtan pou nou. Epi n ap avanse la, nou pa ka kite l avèk koulè li ye a. E pou nou pa, n ap vini, n ap remoute navigasyon nou an ankò pou nou kapab wè l, epi nou vini la. E poko, nou vini la, kote l te ye a la. Ok. Bon, ti moso k pa t byen netwaye talè, n ap fin tou fin netwaye ti moso sa k pa t fin netwaye a. Ok, nou pran la. Nou fè klik dwa sou li epi nou vin nan FX la, nou pran incrustation de couleur. Epi boom, sa tande a nan incrustation de couleur la, nou vini nou chanje l. Nou ba li yon koulè blan, epi l pran koulè blan byen rapid. Bagay yo pa gen maji ladan yo. Epi nou fè sa la. Ok, epi nou fè kontwòl T, nou vini la, nou mete l. E nou mete l la. Nou vini mete l la. Nou mete sa la. Answit, nou pral pran yon ti outi lokalizasyon la ke mwen genyen. Mwen pran pin nan la. Sa se sou Flaticon mwen te pran, li menm li tou vini san background. Ok, epi nou wè la mwen redwi l, mwen fè kontwòl shift epi klik goch. Mwen kapab toujou kenbe menm pwopòsyon yo, jan ke m toujou di nou sa. Epi nou vini avè l la. Nou vini avè l la, nou vini avè l la, nou drage l. Epi, la. Atan, n ap frape dousman. Ok, pou nou kapab chanje, mal jere l. N ap wè la. Baw, baw. Ok, nou fè FX, nou pran incrustation de couleur. Nou pran la, li toujou, li tou sou blan, epi nou fè ok. Epi pou è la, sa n ap di la, n ap di ke, ah, li ouvri a kilè? Ann di 8 è, kòm se yon lopital, kilè l ouvri? Li ouvri 8 è AM. 8 è. 8 è AM. M pa konnen, m just mete yon lè, m pa konn sa n ap fè fò. E 10 è PM. 10 è PM. Epi n ap chanje koulè la, nou vin nan karaktè. Ok, nou ba li koulè blan. Ok, 8 è AM for. Epi nou fè la, ki bò li ye, nou mete se Rue Shalom. Shalom. Nimewo 23. Bon, mete Sendola. Ok, se nimewo 23. Ok, se adrès lopital la sa. Tout sa. Ok. Answit, n ap vini la nan, n ap vini nan foto a la, jan ke m te di nou an, nou wè ke foto a, jan l koupe a la, li koupe yon ti jan twò brit, li koupe yon ti jan brit. Sa n ap fè, nou vini la, nou di, nou kreye, n ap klike sou ti sin sa, nou di ajouter un masque de fusion. Epi, nou vini la, nou pran outi gòm nou, nou pran outi gòm, n ap vini, n ap pran yon ti, n ap pran yon bwòs ki pa twò bagay. Bon, ki bwòs nou te ka pran la? N ap pran yon ti awondi, bon, ki bwòs? N ap pran yon ti bagay awondi flou, ok, bay. Trè, ok, oswa tou nou gen dwa pran yon awondi, bon, awondi nèt, si sa bon. Ok, bon, se sa bon, li kòmsi la, la li vin ban yon ti lè, yon ti lè kòmsi l antre. Ok, m pa konn si nou wè diferans lan kounye a, kòmsi li moutre m li, li kòmsi antre nan afich la. Si nou wè. M panse ke se pou premye afich nou, se sa. Se sa, kounye a pou nou ekspòte, nou konnen kòman ekspòtasyon an ye, se Ctrl Shift S. E nou fè enregistrer sur votre ordinateur pou moun k ap pran nan fichye. Si nou bezwen, nou toujou sovgade yon fichye PSD. Fichye PSD a, se lè nou bezwen modifye l, men sitou nou bezwen pou nou voye l bay kliyan, se JPEG. Epi, se JPEG, epi nou fè, nou vini nan download, nou mete l kote n ap mete l la. Mwen gen fichye sa mwen travay, mwen prepare pou nou, epi mwen fè, baw, mwen kite l a 12. Epi answit nou vini la, pou nou kapab obsève sa nou te fè a la, nou vini nan download, si n ap gade la, si m vini nan fichye sa la, n ap wè ansanm avèk mwen, e flyers ke nou sot fè a. Mwen panse ke se yon flyers ki trè senp, yon flyers ki trè, trè, trè senp nou sot fè la, men tou se yon flyers Corponat ke ki chè an menm tan, e ki nan anviwon 20 a 25 dola, e si ou pa debitan pou ta fè yon flyers de nan tip sa pou yon moun. M panse ke n ap pase nan next afich nou an, kote nou pral gen pou nou wè pi bèl bagay toujou. Se te zanmi pa w Telsen Covil pou premye travo pratik ansanm avèk ou. Bye. Peace out.